Yo, ann separe kòb la, papa. E pa anyen itil. Gaspiye balèn moun, ann ale, ann ale, separe kòb la, papa. Sa w fè la? Apa w ban m youn retade ou menm? Kòman w fè pran de a? O, fò m bay dyab la manje avèk sa. Ki dyab zanmi? Ou te gen dyab vre? Ban m kòb la, papa. O, ou te gen dyab wa, ban m kòb la, papa. Yo, ou mèt kenbe sa, lè m sot deyò m ap chanje sa pou m ba w. Ben w ap vin di sa la, papa. Yo, sa w ap fè mwen m p ap ret la ankò non, papa. Non pa m se Wilguens. Sa p ap deranje w si w ta di m kòman w rele? Non pa m se Julie. Oh, Julie. M kontan rekonèt non w wi. Ni mwen tou. Kòm m wè bò isit la se yon palke li ye, ou fè ti chita ou menm sèl, ou pa akonpanye avèk pèsòn moun la? Non, ou wè m pou kont mwen deja. Wi, men jis ou te gen dwa gen yon moun avè w, moun nan pa chwazi ret kote w la pandansetan ke ou sou palke a, li te gen dwa kontinye deplase, aprè sa l ap retounen. Sa vle di pou evite, donk m oblije mande w èske ou pa akonpanye avèk pèsòn moun? Non, m sèl. Ki kote w rete? Ou pa rete bò isit la? Nou gentan fin fè kou sa papa, nou pap ret la, ann ale papa. Nou pran bay yo menn. Pase bay yo papa, kot valiz mwen? Men valiz mwen tire lòt bò, ann ale papa, ann ale. An manje kepi. Pase bay yo menn. Ann ale papa. E dlo sa. Ann fè vit si nèg la tounen la pou l pa fout jwenn nou ankò. Yo, ann fè vit si nèg la tounen la. Ann ale papa, si nèg la tounen la pou l pa jwenn nou. Gen bagay sa yo nan valiz la non menn wap. Ann ale papa. Ann ale frè m, si nèg la tounen l pa jwenn nou papa. Nou fè kou a, nou fè l nèt. Ann ale papa. Non, m pa ret bò isi a non, men m pa ret twò lwen bò isi a tou. Sa k pase menm? M wè w chita byen tris. Ou genlè gen kèk ti pwoblèm k ap pase w? Pwoblèm mwen yo, pwoblèm mwen yo vrè vrèman anpil. Waw! M pa kwè m te ka esplike yon moun pwoblèm mwen paske pwoblèm mwen yo grav grav anpil. Non, pa di sa cheri. Si w gen yon pwoblèm k ap pase w fòk ou ka esplike yon moun. Byen petèt moun nan ka pote yon konsèy pou ou. Epi tou moun nan ka menm kapab ede w. Fòk ou ka esplike moun pwoblèm ou. Bon, m pa vle kòmsi esplike moun pwoblèm mwen paske m se yon moun ki pa tèlman renmen esplike moun pwoblèm mwen. Kòm ou mande m, m ka esplike w. Mesye, tèlman bouke la, nèg yo ban m bagay sa la, m pa konn, m pa sonje ki kote l te di m pou m limen. E kòmsi tèt mwen pa bon, tèt mwen pa bon menm. Nèg la banm bagay, apèn banm bagay la mezanmi m gentan pa sonje kote l te limen bagay la. Kòmsi m sonje l te di m devan pòt la, m pa sonje. Ah! M ap limen devan pòt la pou pi pre. Pase nenpòt lè bagay la ap vini, e devan pòt la pou l pase. M ap limen devan pòt la pou pi pre. Paske, ay! Oh oh, dlo a vini. Yon ti dlo avè m tou. Limen la! Bagay sa k ap bay vi m nan fòk m konnen. Bon nèg sa yo pap banm move bagay papa. Nèg sa yo pap banm move bagay. Oh oh, alimèt. Ok. La. Mete yon ti dlo. Ok. Fò m jwenn solisyon apre sa. Fò m jwenn solisyon apre sa. La te vin jwenn, m sonje la. Nan pòt la te vin jwenn. Ap vin la. Ok. Bon, avan m esplike w, fon ti pale m de ou silvouplè. Oh, bèl kesyon. Mwen menm, m se yon moun, m pap ba w manti, m se yon dyaspora. Donk m fè, m vizite Miami, m vizite New York, m vizite an Frans. Men m pa stab nan kote sa yo, donk m malere tou, ou konprann. Bon, m gen, men m gen biznis ke m ap jere nan zòn mwen, nan peyi m, ou konprann. M fè ale retou, m ap jere biznis yo. Men m pa moun ki stab yon sèl kote. Ahh ok bon m gen yon timoun 11 ans Men bagay yo vrèman di pou mwen paske m pa ansanm a papa l. Ok. M ap viv mwen menm avèk pitit mwen. M nan kay, fèm kay mwen bout m pa ka peye l. Men gen anpil moun, m gen zanmi m k ap ban m kèk vye konsèy. Bon, m s on moun ki pa pran nan konsèy zanmi, m jis vin chita la epitou pou m reflechi a pwoblèm mwen. Kiyès sa vin deranje m la nan fèm nan la ah. Oh! Sèvitè! Antre non. Ok. Papa m kòman aktivite yo ye, kòman kò a ye? Ou lavi. Ou lavi. Sa k pase menm mwen bale mwen lakay ou sa k pase menm? Ah! Ou pa wè menm? E pa wè non papa. Konnen m gon pye la men tèlman ap banm pwoblèm. M t al kote yon m t al kote yon amatè pou pye a. Pase li banm li te banm sa pou li konsa pou l limen devan pòt la. Malgre m pa fin sonje byen men m plis kwè e la li te limen. Kounye a m te oblije m te limen la. Yo frape oubyen e ka amatè w ale ou pa al ka yon medsen fè pase ou pa konn sa k pase ou annik just ou panse se yon bagay ou genyen sa k pase menm? Ou konnen menn, e nèg sa yo menn, pase jan amatè a di m nan, li di m konsa se youn nan vwazen yo menn, ou konnen ti bagay, ti aktivite a m gen anba a. Li genlè pote anbisyon de sa. Kounye a la, li, pandan m ap desann mach la menn, epi li genlè te mete yon bagay nan mach la pou mwen. M tonbe. Epi lè a papa pye a tèlman ap ban m pwoblèm. Nèg yo ban m rezilta a vrèman vre. Kounye a m vin met sa la. Se pa paske m te ka, kòb mesye fè la t ap bon tou wi men, pafwa nèg sa yo men, nèg sa yo, yo bon, yo bon. M ka ale la pou pi fasil. Ah monchè cheri, yon gwo dyaspora tankou m. Dayè m esplike w tout kote m vizite e m menm gen biznis mwen k ap mache. Ti pwoblèm sa yo pa pwoblèm pou mwen cheri. Ay ti pwoblèm raz yo ye nou ka rezoud sa rapidman. E vre? Wi. Ah m tande bagay sa yo twòp nan zòrèy mwen. Lè fini tou pa gen anyen pwouve m ke ou se yon dyaspora. Lè fini m tande fim sa yo twòp. M pa kwè nan bagay sa yo ok. Monchè m ta konseye w pou pi kwè nan Bondye men ou ta pran Bondye paske sa yo pap itil ou anyen ou pral ka amatè bagay ou gentan pa gen anyen nan pye a ou kap mache tonbe ou paka panse ke se yon bagay ou genyen. M tal kay Bondye pito. Wi pou al kay Bondye pito. Bon m vin la monchè Tony m gen lontan map di w pou konvèti paske si w te konvèti ou pa tap kwè nan moun ki ka fè w e pa dat map di w pou konvèti jodi a m deside pou m konvèti w jodi a pou m priye pou ou paske chemen sa ou pran an pap fè anyen pou ou. Sèvitè banm di w sa w di a se vre wi konvèti a i bon wi. Men genlè se lèm fin jwenn resolisyon pou bagay sa menm. Pase pye a tèlman pye al blokem nan aktivite m kòm m pa menm ka al nan aktivite m ankò. Pase banm di w, lè w al kay Jezi a, li bon vre men, ou wè sa? Li di m, nèg yo, li di m sa, 3 jou, 3 jou pap menm pase, m ap gentan jwenn solisyon a pye a menm. Dyab la, dyab la li bon wi. Rapid, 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 vit. Bondye ap pran anpil tan wi. Ou mèt kwè m ou vle depi wè sèvitè Bondye antre nan kay la, li gate. Oh! Solisyon pou jwenn se konvèti pou konvèti. Tann mwen sou kòb man? Non, ee! Bondye antre lakay li, Bondye antre lakay ou, tout bagay nèt pèdi. Solisyon la e konvèti pou konvèti ou, pou geri. Paske kote ou ye a la, nèg sa oblije lajan yap manje, pa anyen yap ka fè pou ou, paske tout gras Bondye pou granmesi. Sèvitè banm di w, ou zanmi m se vre, nou zanmi. Se vre ou nan limyè, jan nou di l la, men, wè la, sa w wè limen la, m kwè nan li. M gentan depanse kòb mwen. Pa gen anyen, anyen, anyen k ap fè m pase sou sa w wè k limen atè a la. Yon solisyon m ap tann. M konseye w touye l paske l p ap itil ou anyen la. Paske prezans Bondye nan kay la. Si w touye, si sa a touye l, ou mèt tou touye m tou. Ou mèt tou touye m tou, jan m di w la. Pase solisyon m bezwen l pou sa pase m bloke aktivite, ti bagay la e fè m fèmen anba, m pa ka jwenn anyen ankò. Yon sèl solisyon, sè m, frè mwen, se anlè a li. Konnen solisyon anlè a, solisyon anlè a li bon men sa atè a, solisyon atè a pi rapid. Anvan bat jwenn solisyon atè. M konseye m konvèti wi la pou m priye pou ou, pou soti tèt ou nan bagay sa paske pa itil ou anyen. Sèvitè kòm m wè ou tout sa mwen di w ou pa aksepte pou w konvèti, men m konnen m ap priye yon vèsè pou ou, yon lè ou gen dwa pran konsyans epi tounen do w kote w ye a. Pou vin jwenn Kris la. Vèsè a, e pa paske nou zanmi se vre papa men yow, sa w gen la menn, adjè. Ok. Ban m tande w non, ban m tande w. Ok, sèvitè m ap li l pou ou, se nan Jan 16 vèsè 33, li di konsa. Jan konbyen? Jan 16 vèsè 33? Jan 16 vèsè 33, ou mèt tou menm tou ekri l nan tèt ou paske l ap bon pou ou paske fòk, defwa lè m di w pawòl yo fòk ou rimine yo, konprann paske yo ka bon pou ou. Li di konsa, Je vous ai dit ces choses Afin que vous ayez la paix en moi, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Ok, an dòt tèm, pou m eksplike sa, se apot Jan, Jezi t ap pale avè l, li te di li nan Jan 16 vèsè 33, di konsa, nan monn sa, ou menm ki kretyen, w ap jwenn anpil tribilasyon. M swete kwaze w yon lòt fwa paske ou pa vle kwè nan mwen, tout sa m di w, ou pa vle kwè. M swete kwaze w yon lòt fwa ankò. Dakò. Ok, mèsi. Dakò. Kounya la m deja gen pwoblèm mwen la kounya nèg la sot kote l soti kounya lap vin pale m yon pakèt bagay humm dyaspora humm banm wè kilè l ye la. Lè konsa Figaro ka gentan vini wi, li ka byen bezwen kle pou l antre l pa jwenn mwen lakay la banm ale. Pa dekouraje paske nou gen pou nou gen mond sa a. On lè maladi gen pou fini, pwoblèm sa yo pap gen yo ankò. Sa yo pap itil ou anyen. Ou gen pou renye, ou gen pou viv yon vi ki pap janm fini. Se nan vi sa m vle w viv paske sa yo pou de jou yo ye voye yon lòt kote ki pap itil ou anyen. Ou konprann mwen sèvitè? Monchè, sèvitè m konprann. Men pye sa a la a, èske ou panse m ka ret avèk pye a la konsa ata m mouri? Non. Ah, men bon sa m fè. Bagay. Bondye ka fè plis ke sa. M konnen l ka fè tout bagay, men Jezi a pafwa li gon bagay lakay li, li twò lan menm, li twò lan, li pa rapid menm. Li pa rapid, men lè l ap fè l fè yon bon bagay. Lè l ap fè l fè yon bon bagay. Ebyen kòm ou pa vle, bon m pa ka fòse w, paske pa gen kote nan Bib la ki di konsa, pou ni touye, ni bat, ni maltrete yon moun ki pa aksepte pran pawòl la nan men w jodi a, men yon lè l ap grandi nan espri l, epi yon lè l gen dwa pran pawòl la ou pa janm konnen. Ok. M pa konnen. Yon lòt fwa, yon lòt fwa. M pa konnen, m ap kite w. Lòt fwa. Paske ou konnen m fèk sot legliz la la, m ap mache la de kay an kay. Ou menm, se dènye kay mwen pase pou jounen an. Ok. M espere yon lòt jou lè m tounen, lè sa w an dispozisyon pou pran l. N ap pase sa pou yon lòt jou, yon lòt jou, yon lòt jou. Paske sa, kote w ye a, w ap kite bon anyen. Yon lòt jou. Ban m son ti rezilta avèk sa anvan. Yon lòt jou. M ap tann ou paske m gentan konnen depi m te vin la sa gate. M ap tann ou frè m. Bon, sèvitè bon bagay gate a ou pa pale m de gate a menm. Ou mèt kwè m sèvitè paske prezans Bondye nan kay la. Bezwen l. Prezans Bondye nan kay la. Sa pa itil ou anyen. Bon. Bon sèvitè. Ebyen sèvitè nou pa gen pwoblèm. Nou mèt yon lòt fwa m ap tann ou. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Nou toujou la pou ou. Nou toujou la, nou disponib la, ou konn legliz la deja. Paske nou toujou ap preche ou pou vin legliz avè nou, pou ko janm deside, ebyen n ap tann ou. Nenpòt lè ou deside. N ap tann ou, pòt nou ouvè gran laj pou ou. Nou pa gen pwoblèm pas, pa gen pwoblèm. Ok. Se pas m ap rele w, pase janm wè w la papa, sa ye pas pou m rele w. Nou pa gen pwoblèm non, n ap pale. Se frè a vin nan levanjil la, se m gad kòman bagay mwen ye, tande papa, pase se tout kòb mwen la, nèg la panse m nan pa nan bagay. Levanjil sa la granma, he, talè. Se etèn li etèn. Piga misye vin gate bagay moun la non mesye. M ka konprann levanjil la no. Li pa sou tèt kòb mwen, m pap dakò pa di kòb mwen konsa. M ap swiv, jodi a fè yon jou, li te di m pou 3 jou. Jodi a fè youn. M ap rete metrès la la, demen si Dye ve, demen si Dye ve, m ap fè 2, m ap limen demen ankò, m ap fè 2. Ok, jodi a fè premye jou. Bon, metrès la anndan kay la. Yes, yes. Ah, kite m anndan papa. Mesye, gad on erè m fè. M kwaze avèk dyaspora a epi m pa pran nimewo telefòn li. Sa m fè la? M deja nan pwoblèm deja. Men Figaro la mezanmi, Figaro ap maten, midi, swa. Figaro ap peye di m li grangou epitou m pa menm konn kot dyaspora sa rete. Se pou yon nèg bon sou yon fanm kounya mesye fò pèdi tan wi mesye pase gad kòman m bay fanm nan pawòl m di fanm nan m dyaspora m gen anpil byen menn yo m vwayaje bagay m gen machin fanm nan pa janm dakò kwè nan mwen menn epi gen nèg ki di m yo jwenn fanm byen fasil mesye men genlè e chans m pa gen menn ah monchè bagay sa pa senp monchè. M pa menm konn kot dyaspora sa rete pou m ta al lakay li bon sa m fè la? M pa konprann sa m fè a ditou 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 non. M te sipoze pran nimewo telefòn dyaspora sa wi. Se misye chita lòt bò la ap pale pou kont li la. Ou wè kèk pwoblèm li genyen mesye. Ban m rive sou li m al fè bras a sou li, m ta konn pwoblèm li, m ta tou rele ti bousten m fon bras papa. M al wè sa misye gen la papa, ti bras sa ap tou fèt. Jan m wè misye chita la, pa se yon nèg ki gen lespri. M al kot misye m fè bras sa monchè. Yo sak gen la baz? M ka fon ti chabon la menn. Yo, ou pa gen pwoblèm non menn, ou ka chita yo. Banm pran pye. Sa k genyen menm? Depi lòt bò a m chita menm, m wè w yo, m wè w ap pale pou kont ou. Ou fou menn. Ou pa moun fou menn, ou pale pou kont ou pale, sa w genyen menn? Monchè patnè, pou m eksplike w menn. Non men ou poko eksplike m, eksplike m. Pwoblèm yon nèg pou tout nèg menn. Si w wè m ap pale, si w wè m chita m ap pale pou kont mwen menn, gon rezon pèsonèl. Sa k pase, sa k pase menm? Pa di m fou yo non menn, sa w genyen? Monchè, bon. Ou konnen mwen dayè mwen nan sans sa mwen, nenpòt pwoblèm k ap pase m, si w wè m chwazi eksplike yon moun se paske m vle. Men yon moun pa ka annik parèt sou mwen pou m chwazi pral eksplike l pwoblèm mwen non menn. Sa ou konprann? Sa pa vle di fouye menn. Ou konprann menn? Sa vle di, nan vi a, nenpòt yon moun ki gen yon pwoblèm, li ta sipoze gen yon moun pèsonèl pou l eksplike e ki pou pote yon konsèy pou l pou pèmèt ke moun sa li menm pa al fè yon seri de reyaksyon avèk pwòp tèt pa l. Men pale menn, pale m ap tande w menn, men m la avè w, di m sa w genyen menn. Men pwoblèm ki vin pase menn, men pwoblèm ki vin pase. Nan moman k pase yo la, bon sa ka gon yon semèn yo, epi m te sou plas la la menn, epi m kwaze avèk yon bèl ti fanm menn. Epi m kòmanse pale a ti fanm nan, bagay sa yo. Men, mwen menm avèk li ke nou pa t pataje nimewo, ou konprann. Epi m vin ale, m panse m te ka rekwaze l ankò. Yo, m pa ka kwaze a ti fanm nan ankò e m ap panse a ti fanm nan menn. M ap panse avèk ti fanm nan menn. Men tankou se yon fanm ou te gentan genyen oubyen bagay sa k pase? Non monchè, si m te gen fanm nan menn, m pa t ap ap panse a fanm nan, fanm nan t ap nan menm monchè. An men sa k pase, sa w genyen menm? M pa di w ke se sou plas sa ke m te kwaze l. Men se nou pa t pataje kontak, bagay sa yo. M pa ka jwenn kontak li, m pa ka jwenn manmzèl, m pa konn ki kote l ye. Non men sa w vin fè sou plas la la ou menm? Non bon, m jis te pase sou plas la, paske ou konn plas la se yon plas piblik li ye, pafwa anpil moun vin pase ti tan. Sa vle di ou vin veye fanm nan? M repase sou plas la pou m wè si m te ka kwaze avè l, men malerezman m pa jwenn li non men, m pa jwenn fi a non papa. Se yo m egare vre bon men kounya tout moun se dyaspora yap chèche men mwen m jwenn youn m kite l ale humm ou pa wè sa tou l pa menm dyaspora vre non humm paske yo tèlman bay manti yo ka wè moun chita epitou yo di e dyaspora epitou kou yo fin jwenn sa yo jwenn nan e aprè w konnen li pat dyaspora vre humm Bondye m pa vle tonbe nan bagay sa non senyè. Monchè yo, ou ta renmen gen fanm nan, pa vre? Di m èske ou ta renmen gen fanm nan? M ka ede w baz. M ka ede w gen fanm nan menn. Di m si w renmen fanm nan, si w ta renmen gen fanm nan epi m ap ede w gen fanm nan menn, sa w panse? Wi monchè. Donk ok, men sa n ap fè, m ka ba w fanm nan. Monchè m gen yon kouzen m, misye ougan misye ye. Misye rele Ti Bousteng. Gad kot sa l antre avè m menn nan ougan menn. E pa fanm nan w bezwen genyen menn. Wi men nan ougan menn. Ou pa renmen fanm nan, si w pa renmen fanm nan. Poukisa e ougan menn ou chwazi di avè m? Bon se konn kote ou e konn ou te konn kot fi a rete. M te konn kot fi a ye. Ou t ap mennen m lakay li wi menn. Talè, pou m te konn kot fi a ye m te mennen w lakay li. M te konn fi a? M te konn de ki moun ou t ap pale? Shit man. M pa konn fi a, m pa konn moun nan ni an peten peten nèg la di m t ap mennen l lakay li. Kòman m t ap fè mennen l lakay li? Ou gen rezon menn, alèz alèz. Yo ban m di w papa, m ap ede w ou pa fè bagay. Men sa n ap fè. Misye travay byen. Misye k pi gwo ougan nan zòn nan. Misye k travay pou tout moun nan zòn nan. Sa vle di misye pa konn bay fo travay. Depi m di w misye ka ede w, misye ka jere w. Donk, m ap mennen w kot misye epi ou prale bay, epi misye ap ba w fanm baz. Ou wè depi misye fin fon travay pou ou, ou pa bezwen vin chita la veye fanm nan non. Ou ka sezi wè fanm nan k ap mache chache w wi. Fanm ki dwa chita la fanm nan ap pase la wè li k vin dèyè w di w bay, san w pa koze w gen fanm nan wi baz. Ou gen serye wi min. Yo, sa t ap fè m byen anpil men. Èske w sou sa? M sou sa, ah monchè. Men, bon bagay. M enterese baz. Ou konn tout sa, tande, tande, tande. Ou konn tout sa ou bezwen gen, fò w depanse. Monchè, m pa gen pwoblèm sa monchè. Ou prè pou depanse pou fanm nan? Alèz monchè. Sa vle di misye menn yo fò w depanse pou bay misye travay chè. Pa gen pwoblèm sa. Travay yo bon tou. Ok. Donk pase, dènyèman la nou fè yon travay la papa. Depi wè nèg la pa janm tounen kote nou, nou pa konnen. Bay, misye te malad nan pye nou fon travay pou misye la papa, bon travay. Ebyen misye, bon bon travay byen menn. Oh, bon m di w, e mwen k travay misye tou wi, misye yon bon ougan wi. Piga m pran nan fo ougan non papa. Mwen menm ki la son fo moun m ye? M ap pale bay avè w nan fo ougan men. M pa di w fo non men. E pa fo ougan monchè, nèg la pa fo ougan, yon bon ougan nèg la ye menn. Men kòm se premye fwa ke m kwaze avè w, m pa t tèlman abitye avè w, ou konprann? M jis di w Piga m pran nan fo ougan, ou konprann? Yo, nèg la pa fo ougan men, se yon bon ougan misye ye baz. Sa gen met kòb nan pòch ou epi m pral ansanm avè w menn pou nèg la fè travay la pou ou baz. A vle di, misye travay chè wi menn. Ta byen, kilè n ap fè sa la menm? Monchè, m p ap ka fè sa jodi a non. Ok. Demen si Dye vle, m ta dwe fè sa menn. Demen si, sa n ap fè menn yo, ban m ba w, mi, met nimewo telefòn ou menn. Ban m ba w pou met nimewo telefòn ou menn, epi pou m ap rele w, epi pou vin jwenn mwen pou m mennen w ba ougan. Met nimewo. Ban m met nimewo a pou ou non menn. Kèt menn, depi nòtrejou menn fin fè bras la, m pa janm tande Kelly ankò non. M pa wè misye, misye pa rele m, e mwen tou m pa gen minit pou m ta rele misye, misye pa rele m. E m kòmanse razè la, m pa ka rete konsa non menn. Fò m kreye yon mwayen pou m wè misye, pou n al brase, paske mwen m kòmanse razè la. bagay yo pa bon nan men m la non menn, fò m al brase menn. M pa gen minit sou telefòn mwen la pou m ta rele misye. M pral eseye voye yon apèl mwa ba li la. Petèt si m wè misye te ka rele m. Chèche nimewo a m wè. Paske fò m al brase menn, m pa ka ret konsa menn, pòch mwen vid. Voye apèl mwa bay misye, m ap eseye tann pou m wè si l ap rele m. M pa konn si l gen minit tou, paske fò m bay misye pandan l brase menn. Monchè, men nimewo a menn. Pa rele baz. M ap rele, kòm ou pa ban m non, ou pa ban m non, ban m non. Monchè, non se Wil, non an se Wilguens menn. Wilguens, Wilguens, Wilguens. M ap ajoute w la menn, epi m ap rele w jan m di w la demen si Dye vle menn, epi pou m mennen w ka ougan. Mache a, mache a kòb wi. Tankou. Oh, ou pa gen pwoblèm monchè. Ou pa bezwen vin avèk tankou kleren, balèn. Monchè, nou gen bagay sa yo. Ban m di w, m enterese anpil wi men, m pa bezwen pran nimewo pa w la si toutfwa w pa ta rele pou mwen non men. Monchè, m ap rele w. M pa enterese de w tou mwen. M ap rele w men, ou wè m gentan pran nimewo w, m anrejistre l la men, epi m ap rele w demen si Dye vle men, epi pou nou fè bras la. Yo, m vin chita sou palke a la men, m ap swe men, m ap chèch wi men. Ou mèt ret poze w, pwoblèm ou fini. A, si m mèt tou al lakay mwen la, m pa bezwen ap pèdi tan. Baz ou mèt tou al lakay w, ou pa bezwen ret chita sou plas la la ankò bay, e pou ap fè epi yo blanch dèyè fanm nan bay. Wè lè misye fin travay pou ou. W ap gade fanm nan k ap mache dèyè w wi menn. E ou k pral fè stil sou fanm nan wi menn. E fanm nan ki pral mache sou yo. Baz. Ou mèt poze menn. Yo, bon, m p ap rete non. M prale paske si yon moun te vin tann sou plas la la tou menn, li pa vini m al ale m. Konprann? Sa vle di, jan m di w la, demen si Dye vle menn, n ap fè bras la. Ebyen, m mèt tou al lakay mwen. Baz, ou mèt tou ale menn, ou mèt tou fè wout ou ale menn, yo. M kontan pou sèvis ou papa. Ou mèt kwè nan mwen papa, ou mèt kwè nan mwen, m pa ka ba w bon fo sèvis non baz. Ebyen ok baz, pa gen danje non menn. Ou m di ou mèt ale wi menn, ou mèt ale, ou pa bezwen bagay. Pa gen pwoblèm menn. Ok. Kèt, misye, yo, misye genlè pral ede m vre wi menn. M t ap kontan si misye te ede m jwenn fanm nan wi paske fanm nan menn, shit. Premye fwa m jwenn fanm nan mesye m damou fanm nan konsa. Kèt, mesye, m bon sou ti mawozo sa la papa, m pran nimewo l la mesye, m ap rele l la papa, m al fè bras la, m di l ougan ka ede l, ki bò sa, m pral rele ti pousteng la men, epi pou m mete l sou kwa de misye ve baz, nou fè bras la sou misye. Ti mawozo kwa, m pral fè kòb la sou li epi, li pa janm tande m ankò, nèg la bezwen fanm, espò se ka ougan pou l ale pou l gen fanm. Nèg la pa ka met jènjan deyò pou l gen fanm. Antouka, yo, ban m fè street mwen papa, m t ap tann yon moun la, l pa vini papa, m fè wout mwen men, epi gen se m fè bras la sou misye papa. La menn, fò m ta rele ti bousteng la wi menn. Fò m rele ti bousteng pou m ba l bagay sa. M pa ka pa rele l, ban m wè si m rele l. Kot nimewo misye a ye la? Nimewo misye anba nèt wi menn. Ban m chache m wè. Ti bousteng, ok. W ap rele mawozo a, li pa janm pran telefòn nan. Ban m ba nou dènye apèl la. Si l pa pran l tou la, m tou bay vag tou. Misye ap rele m la, m ba li. Sa k gen la baz? Kòman w ye menm Kelly? Ah mwen la m poze m anfòm menn. M pa wè w non nèg, fò nou ta wè menn depi lè nou fin fè bras la papa. Bagay yo pa bon nan menm menm non menn. Pandan w ap ranste la m gon bòn nouvèl pou ou baz. M gon bòn, bòn, ou konn tande bon nouvèl baz? Yon bon nouvèl baz. E men kote w ye la ou menm? An men m poze sou plas la, e sou plas la m poze m la e menn. M poze sou plas la la menn. An men rive sou mwen, rive sou mwen, rive sou mwen pou nou pale menn. Pase sa, bagay sa pa ka pale nan telefòn baz. Rive sou mwen menn. Yo, bagay sa pa ka pale nan telefòn baz. Rive sou mwen menn yon fason menn epi pou nou pale menn. Rive sou mwen, rive sou mwen. Ah ok si e la w ye pa gen pwoblèm monchè. M ap vin kote w la menm. Fin pale avèk misye la, kounya la, fò m banm leve menm m al kot misye, m ka al planifye pou m fè bras la menm. Ou fè m sote wi menn. Dat m rele w la menn ou di ou devan la, kote w la? Chita papa, chita menn. Chita non, monte, monte api w. Sa gen menm? Ah, wa, wa, wa. Gade menm. Se pa mwen, m konnen ki papa. Ah, ki bwòs sa menm? Bras la bon pou ou. Depi lòt jou m raze menm. Sa gen ou pa fè bras pandan m pa la menm. Depi w pa la monchè. Sa w konnen menm, yo, se yon bagay m t al regle menm, ki fè ou wè m pa janm. M te fè plizyè jou deyò wi menm. Ou lage m monchè, ou ta di m sa monchè. Ah, kote m te ye a pa gen sinyal menm, m pa ka rele w bagay menm, m konn ou fè bras ou papa, ban m kòb pa m nan non. Oh, pa gen bras non menn, depi w pa la m pa ka fonksyone menn. M pa fè anyen non menn, pa gen bras non. W ap ranse sanm ou pa ka fè bras epi tou aprè nou fè yon bras ou pran kòb la. Ah monchè. Ou fòkè wi papa. Se pa fòkè monchè, si pa gen monnen kòman m pral fè ba w. Monchè sa pa enpòtan, monchè wè m te di w m gon bòn nouvèl pou ou, nou pral fè yon bras. Monchè, yo, wè bagay sa mande ban m bon ti tak dlo. Pase nouvèl sa patnè. Bòn nouvèl. Antouka w fè kè m kase non menn. Ah, m di w bòn nouvèl monchè, bras nou pral fè wi menn. Ou di w pa ka fonksyone san mwen pa vre? Ebyen m pot bras pou ou, ou pap chache. Pandan m ap pase lòt bò a talè a menn, m kwaze yon nèg ki chita sou plas la, m wè misye yon jan chita yon fason, l ap pale pou kont li tankou moun fou. Men mwen m di kèt. Se pa son moun fou non menn. Non monchè, m di kèt, m pral di w. M di kèt, jan misye chita, misye sanble yon nèg ki gen pwoblèm. M di m ap rive sou li, epi m ap pran pòz ba l pawòl pou m konn pwoblèm li, epi m ap di l m ka ede l bagay sa yo pou nou fè kòb la. Lè m rive vre men misye di m se yon fanm li kwaze men li tèlman renmen fanm nan, li bezwen gen fanm nan. Li pa wè kòman pou l fè pou l gen fanm nan. Menm kote a m di misye a, m ka ba w fanm nan. M di misye m gon kouzen m ki ougan, e m di misye ougan an rele Ti Bousten, ou ka travay pou misye, ou bay misye fanm nan sou de ti chèz. E, jodi a m sou twazyèm fwa bagay sa la. M pral fè de dènye limen an. Malgre m wè frè a vin la avan e sa l fè a la. M ap pran chans m pou twazyèm fwa a vi pou m jwenn solisyon m pase twazyèm fwa m pral limen l la. Nèg la vin lakay ou, li vin avè w limen. Pou l kite l limen, kounye a l fè m konprann depi l ale l ap etèn. E l fè m wè vre l etèn. M pa konn si li ki etèn li oubyen. Van t ap vante, genlè van etèn. Li limen yon twazyèm fwa la. La m pral limen la. Èske li boule? Eh! A pa etèn non mwen. Mete l la. Kole l la osi. Twazyèm fwa la. Kole l la. Ret la. Lè fini pou m vin gade kòman bagay sa ye. Lè fò m jwenn solisyon a pye sa. M lage vye kò ankò. Bon, jan w wè m di w la menn. Misye chita bay, m bay misye pawòl, bay m di m ka ye, m di sèlman mache a kòb pou nou fè bras la. Ou pa tou di misye vini monchè. Demen si Dye vle monchè, ou èske ou konn kote m ta prale? Èske ou gentan planifye a misye? Ah, tout bagay planifye. Sèlman misye rete, sèlman misye rete pou m wè m pran nimewo telefòn misye. M ap pou m rele l epi pou nou, ou konnen m pa ka pa di w sa, vle di fò m te mete w sou kou anvan. M pa t ka vin a nèg la, èske ou te konn kou a? Ah, monchè, sa. Donk fò m mete w sou kou a anvan. Demen si Dye vle baz. Men kisa misye di l gen ankò? Pa di w men non, non fòm nèg la di w li fout bezwen genyen men. M tou konn kou a menm, bras la byen fèt. Sa vle di wè m tou esplike w tout pwoblèm misye gen. Lè misye vini di lwa ki moute w, esplike misye di li gen pwoblèm fanm, li bezwen gen fanm. Ou konprann? M tou mete w sou kou a. Epi, demen si Dye vle baz, a kondisyon, plis kòb pou mwen. Kòman plis kòb? M pral di w, e mwen k chache bwas la. 1, 2, avan yè nou fè yon kou, pran plis kòb. W ap tou remèt mwen sa, plis sa ankò e mwen k fè plis. Men kòm nèg la poko vini, lè l vini n ap konn jan n ap fè sa. Yo, ou konnen m gon bagay m al regle anba la menm, m wè l gentan dezè pral fè twazè. A twazè m gon bagay m al regle la menn. M prale epi demen si Dye vle bras la. Piga lè m rele w met telefòn ou disponib paske talè a m rele w anpil ou pa janm pran l. Met telefòn ou disponib epi m rele w. Ben, pa gen danje non men mwen m pral gade yon match anba la. Anben, M pap twò rete la. Degaje w, degaje w, degaje w paske mwen e isit kwa m ap fè, isit kwa m ap fè. Kote w ap fè? W ap fè isit ou menm mwen isit m ap fè paske m gon moun k ap tann mwen anba a, m gon bagay m al regle demen si Dye vle bras la. Men pa gen danje non menm. Sèlman ou konn ki nèg ou ye? A monchè. M konn ki nèg ou ye frè m nan. A monchè. Trankil. Anben, demen si Dye vle, demen si Dye vle, bonè, bonè baz. Demen si Dye vle, pase rele m menm pou n al frape bras la. Anben pa gen pwoblèm. Pa bliye mache avèk materyo yo. Avèk zouti yo. Mache avèk materyo pa w yo tou menm, pa m yo nan men m ap mache a pa m yo, men mache a pa w yo tou. Men ok, pa gen danje. Pa gen pwoblèm, n ap pale. N ap pale. Pa gen pwoblèm. Se e kounya bagay sa kounya la li fèm pi mal nèt e kòmsi bagay sa nèg yo te ban mwen an èske se bat mwen m paka konprann bagay sa menm pito m te met a pyem konsa jan l te ye a Kounye a m wè pye a vin pi mal. Èske se frè a te vin la ki fè bagay sa konsa ou di mwens e se bagay nèg yo ki ban mwen pa bon? M plis kwè ke bagay nèg yo pa bon paske bagay sèvitè sa mwen m pa kwè nan bagay sèvitè. Kilè bagay nèg yo pa bon mwen m pran nèg sa yo nenpòt kote yo a fòm vin non men m pral tcheke Oscar. E m chita m te konn al gade chèz mwen m chita kounye a son mizè m rale chèz m chita e bagay sa ou konnen. M pa konn bagay sa pase mwen menm e non m pa kwè nan bagay vye sèvitè bay sèvitè sa m pa bay sèvitè e pa okenn sèvitè m bay bagay sa genlè vye tenten nèg ban mwen pa bon pa nan bay nenpòt kote nèg yo ye a fòm jwenn yo fòm jwenn yo yo la kòm Oscar ki te refere m yo m pral kot Oscar dwat kot Oscar m pral dwat bon men de jou an vi a vin pi mal on l ap rete se konsa l ap kale vè enkwayab. Nenpòt kote nèg yo ye a fòm jwenn yo, fòm jwenn yo.